Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Loubens. Depi nou wè figi sa, nou gentan wè se nèg laplèn nan, nèg Pòtoprens lan. Jodi an ki tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou jodi an. So, ankò yon fwa, mwen se Loubens. Kelby. So, jodi a, mwen avèk Kelby, nou planifye ke patnè ki te fè dènye videyo avèk mwen an, nou pral prank misye. Èske m ap sote wi menm? Kò pa sote m? Non bro. Non bro, m pa ko sote kounya. Yo, timoun, yo, franchman m pa wè sa m ta di men, yo. Videyo sa malè men, yo. E ban m di w sa m pral di misye jodi an. Misye te vin lakay la, m pral di misye, yo, dènye fwa w vin lakay la men, m te met on kòb sou kabann nan, ou vòlè lajan an men. Se sèl ou menm ki ka fè m sa, pa gen okenn nèg ankò k ap fè m sa. Mwen ak Kelby nou planifye, nan moman videyo a, mwen ak Kelby gentan konnen, lè m ap pale fò a misye, Kelby ap vini, Kelby ap di, yo, Loubens, mwen non, m pa t antre nan chanm ou bagay, m konnen w gen bagay nan chanm ou, mwen menm m pa t antre. Ou wè sa m di w lan la? Epi, pou nou ka wè reyaksyon misye. Guys, pa bliye pou nou abòne, pa bliye pou nou pataje videyo yo, pataje pou nou ban m yon like, pa bliye tou pou nou, non sèlman n ap pataje, n ap abòne, fòk nou kòmante tou, paske lè nou kòmante, al bon pou mwen. Kelby, ou pa gen yon dènye bagay w ap di? Manda mucho like y comenta mucha vaina. Ok, so, voye anpil like, epi, nou konnen, fè tout bagay yo. So, lè nou abòne, pa bliye pou nou peze ti klòch lan, ki se ti klòch notifikasyon an, pou chak mwen poste yon videyo sou YouTube pou nou ka resevwa l. Ok, guys, se te sa m pote pou nou jodi an. M ap tann nou. Guys, kè m ap sote. Franchman, mwen m pa t anvi fè prank sa. Se misye ki di m an nou fè l. So, mwen m pa t anvi fè l. Paske nèg la, ou konnen lè yon nèg zanmi w, ou pa oblije fè yon bagay pou fè nèg la desi de ou. So, yeah, anyway. Tann, nou konnen, m ap chèche bon bagay pou nou. M ap chèche pou m fè kè nou kontan. So, nou pral wè reyaksyon misye, guys. Shoot, man, kè m ap sote. Yo, Kelby, kè m ap sote, man. Yo. Sote. Yo. Ebyen, ok, guys. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, m ale, misye la, li deja l ap tann mwen la. So, li te vin kote m, li pa, li te vin kote m, yo di l mwen pa la, mwen t ap fè yon jan pou m ranje kamera. So, m te di yo di m pa la. So, li soti, yo di m l al achte, l al achte minit pou l met sou telefòn li. So, l ap vini trè byento. So, m pral gentan antre anndan ankò pou m al remet kamera yon kote pou lè l vini, pou nou ka pran misye. Ok, guys, m ale. Guys. Hey guys, li pa la, so, li pa la, l al met yon minit sou telefòn li, se sa manman l di m. M gentan set up kamera, li gen yon kouzen l ki deyò a la, m pa vle l tande sa k ap fèt la. So, nou ka wè la, se la nou pral chita sou mèb lan, nou pral chita sou mèb lan la, sou kanape a, epi lè l fini m ap fè l chita. Li p ap wè kamera paske m sere kamera m lwen la baz. E mwen menm ki Loubens lan. Pa bliye pou nou abòne, pou nou kòmante, pou nou like videyo yo guys. L al met minit sou telefòn li, l al met kat. Lè l fini pou n prank misye. Misye di m pa ka prank li. Yo! Nèg laplèn wi, nèg Pòtoprens wi, Fòtwon Lasalin, Bèlè, nou tout kote gade. Site Solèy, tout kote like Jamèl, Jeremi, nou tout abòne sou chanèl la. So. Men l ap vini, men l ap vini, guys. Men l ap vini, men l ap vini. Yo, sa gen la? Yo, yo. Sa gen la men? Poze. Kilè w vin la men? M pa la. M te al Ayiti men. Wi, m konnen w t al Ayiti men m te vin de yon kle kay m te met la. Yèswa m vini. Yèswa? Yo, m vin la, manman di w pa la. Ou konnen. Non, m ta mete yon kat deyò la. Yo men, ou gen, m gen bwè la, wi. Mwen di. Ou konnen mwen m pa renmen. Non, e mwen avèk piti a ki t ap bwè la, ou ka distrè. Di m non, sa gen, ou regle tout bagay Ayiti? Non, m te jis al tcheke paspò a, ou wè sa m di w la? Wi, wi. Yo, kè m pa kontan menm non. Sa, kisa w renmen? Yo, avan yè lè w te vin la, m mete kòb la, wi. Sa gen ak kòb la? Ou vòlè lajan monchè. Yo met pou pèdi. Tande misye, bon e la m met la, yo ou konnen mwen renmen met lajan m nan chanm mwen, mwen menm m fèmen pòt mwen. So, m pa kite okenn timoun antre anndan. Ou vòlè lajan w ap E pou sa m pa te vle vini la kounya w montre mwen vòlè kòb la. M wè m pap met sa kòm la kò menm menm. Si w te vle, si w te vle, ba, si w te vle. Se vòlè w ye. Kòm se mwen, konbyen, kòm ou se mwen menm ki vòlè l, sa byen, sa pa pwoblèm. M pral di manman m, m pral di manman m sa, epi m pral travay m ba w kòb ou. Te dwe ban mwen l kounye a zanmi. Ou gen kòb kounye a. Yo, sèl ou menm ki fè m sa. M poko janm konnen ki vin la non. Vòlè Kelby! Kelby! Gade, ou pa pran la, ou pa t antre anndan tou? Non. Ou pa t antre anndan? Wè, l ap pran pòz met ajenou, li pa t pran lajan. Yo zanmi e ou pou ban m lajan. Paske wè, menm wè m pa kite okenn timoun antre anndan kay mwen. So, sèl ou menm jou, ou sonje ou te vin nan kay la. M te vin nan kay la avè m, mwen m pa t pran l, bro. Antoulèka ou di kòm ou di mwen menm ki pran pa vre, ya m pap met pye m la, m pap met pye m la menm menm. M pap met pye m la menm non. Yo, si w te vle, a w ap vin di m pa. Yon frekan yo menm. Non, ou pi fre ke yo! Ou wè si e pa ou menm e goumen m t ap goumen avè w, gad jan misye frekan, ou fin vòlè lajan m w ap di m pa ay. Yo, m pa nan tenten konsa baz. Ou fin vòlè lajan m w ap ban m kòb mwen baz. M ap ba w kòb ou. Zanmi m, an kreyòl m di w li, m pa di w li an espanyòl, w ap ban m lajan m. Yo men, m te fè w konfyans kòm zanmi w lòkò, kòm kòb ou pèdi w di e mwen menm ki pran l. M pa janm bezwen vòlè fè m konfyans. Wè m pap janm met di avè m la ankò tande papa. Si w te vle zanmi m, si w te vle frè m, si w te vle, si w te vle. Frè, ou misye ou frekan ye papa. Ou frekan ye. Bon poukisa w ap pale avè m la? Ou vòlè lajan m kounye a w bezwen pale. Ou te wè mwen ki te vòlè kòb ou? Zanmi m e ou ki te antre la! Oh oh, misye. Ou gen rezon pa vre ou gen rezon poutèt m te vin la, m te vin la, m te vin, m te, m te pran, m te panse zanmi m ou te ye. Kounye a tande sa w di m. M pa t bezwen zanmi, m kite tout zanmi m anba fò twon Lasalin baz. M pa t bezwen zanmi. Yo m soti anba m soti baz. M pa t bezwen zanmi menn. M okipe plim m ap rele w. Talè m ap vini. Ou gen rezon tande. Zanmi m pa vin di m sa bagay, ou vòlè lajan w ap di m bagay. Ou frekon e papa. Ya wè ya, zanmi an, zanmi an tou kraze papa, la nou rive. Ale, ou mèt ale, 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 pa ret la, m ap vin dèyè lajan m, vin dèyè lajan m. Sa k pa fre, yo m ba l w Johnny, m ba l w. Kisa, kisa l ye? Kisa l ye papa? Voye jwe la. Se pou Kelly, Kelly, Kelly. Kelly. Guys, nou pran, nou pran, nou pran, nou pran. Woo, n ale, n ale, Kelly. Nou pran misye, nou pran misye. So guys, pa bliye pou nou. M gentan fache la menn. Yo, a m konnen w fache baz men e pa fòt mwen, mwen ak Kelby maten an fò nou te prank yo. So yo, yo, di yon bagay, di Team Loubens. Yo fò di l non, Team Loubens, Team Loubens. Team Loubens, la verite misye pran m nan kou a vre men misye gentan fè m fache men m pran kòb li menn. Pa bliye pou nou abòne, pa bliye pou nou kòmante sou chanèl lan, pa bliye pou nou like epi m ale, nou konnen m pap videyo a m pa vle l dire anpil. So guys, m renmen nou anpil, m renmen nou anpil guys. M ale, nou pap di anyen mesye. Manda mucho like, por favor. Suscríbense. Ok guys, m ale, baw, baw, baw.